Bonjou, bonswa tout zanmi Chef Judy, kòman nou ye? Jodi a mwen vin fè yon ti videyo avèk nou kote ke m ap fè yon sòs pwason ansanm avèk patat bouyi, patat dous. Mwen konnen gen anpil nan nou ki renmen manje pwason, ki renmen fè sòs pwason ansanm avèk bannann bouyi oubyen yanm bouyi ou dimwens lam. Pa fasil wè moun mete patat la, petèt ke yo ka ajoute l nan mitan lòt yo. But mwen menm jodi a, mwen deside fè l sèlman avèk patat, ok. Mwen renmen patat anpil, sitou patat ti savyen. Lè m rive sou patat sa, m te gen lide m anvi manje patat ti savyen. Men malerezman, pa gen patat ti savyen bò kote pa m nan. So, mwen enjoy sa ke mwen te jwenn nan. Anpil fwa gen moun ki konn poze m kesyon lè m ap fè pen patat, ki bezwen konnen a ki patat mwen sèvi. Se egzakteman patat sa ke mwen toujou achte. Lòt la, mwen pa renmen l, li pa ba l bèl teksti, donk mwen pa sèvi avè l, se sa mwen sèvi, ok. La m ap lave patat la, m sot lave li, epi mwen koupe tèt yo. Mwen byen foubi kò patat la, epi m ap mete dlo nan veso ke mwen pral mete l bouyi an, ok. La li deja pare, mwen limen fou mwen, epi mwen mete yon ti sèl pou l kapab bouyi. Mwen kouvri l, mwen pa mete anpil dlo paske m pa vle patat la bwè twòp dlo, ok. La kounye a, se pwason an ke mwen te achte. Kote sa a, yo koupe pwason an pou ou si w vle. Mwen te deside koupe l, mwen fè yo fè l 3 mòso paske mwen te vle fè sòs la konsa. E kote sa yo grate tou, men li pa grate ase pou ou menm lè w vin lakay ou pou w pa grate l. Si nou wè videyo a prale rapid, se paske mwen te oblije mete yon ti speed ladan l, paske mwen pa t vle li genyen twòp minit sou li. La mwen kòmanse netwaye pwason. Gade byen jan mwen fè, mwen pwòpte tout anndan gòj pwason an, retire tout vlen, tout kras san ki nan zo anndan pwason an. La, si yon moun renmen tèt pwason, li enpòtan pou byen netwaye tèt pwason, ok? Li enpòtan paske gen kote ki gen kal, tankou nou wè m ap gade la, m ap grate, tout do pwason an gen kal, tout tèt la gen kal, tout bò bouch la gen kal. So li enpòtan fòk ou byen grate pati sa yo. Wè, la se montre m ap montre nou kal pwason ke mwen jwenn nan tout tèt la, nan tout rèl do a, nan tout bò bouch la. Bò bouch pwason an chaje kal. Donk si yon moun pa grate pati sa yo, ou sera manje pwason nan avèk kal, ok? La mwen genyen yon bòl plastik ke mwen gentan mete vinèg, mete sitwon an ansanm avèk sèl ke m pral mete pwason an ladann, men m ba l yon premye dlo pou m retire kal yo, kras san yo, ok? La se netwaye m ap netwaye, m ap kontinye netwaye yo. M pa kouri, m pa tou mete yo nan bagay la paske m pral fè yon sèlman rense l anvan ke mwen mete l nan asid lan. Donk chak sa mwen fin netwaye, mwen depoze l nan ladan. Ok, kounye a, mwen pral mete li nan pati ke mwen te bezwen mete l lan. Ok, la kounye a, m ap montre nou ke mwen gentan byen netwaye tout, mwen rense yo, epi mwen mete yo nan asid lan ki deja gen sèl. Sa se fatra yo ke mwen mete nan po sachè ki te vini an, mwen mete l nan poubèl. La kounye a, m ap byen rantre asid sitwon an. Mwen te genyen 2 sitwon vè plis yon jòn. Jòn nan, mwen te koupe li pou m te bwè nan yon dlo maten an, epi rès lan rete, mwen tou itilize l, ok? So, ou ka itilize sitwon vè sèlman. Donk, mwen te genyen li, m pa vle l gaspiye, mwen tou mete l ladan. La kounye a la, m ap byen foubi sitwon an. Si yon moun renmen tèt pwason ankò, sa vrèman enpòtan pou foubi tout anndan pwason an, tout tèt pwason an, sitou avèk sitwon vè, kote ke zès la ap byen degaje ladan li, ki pral pèmèt ke pwason lan pa gen ankenn vye sant, li trè bon pou enjoy, pou souse zo tèt pwason, ok? Donk la, mwen lave li, epi kounye a la, m ap pwòpte senk lan. Lè mwen fin lave pwason an, m poko mete epis sou li, mwen poko fè anyen ladan l, mwen sèlman depoze li, epi kounye a mwen pral clean espas la, ok. Sa se yon bagay mwen te bezwen pataje avè nou. Premyèman, mwen pa renmen lave veso avèk eponj timoun. Mwen twouve ke lè ou mete likid ladan l, li kimen twòp. Konsa, ou manke byen lave veso a pou mwen. Mentnan, mwen toujou itilize yon ti sèvyèt. Sa se yon sèvyèt gri ke mwen genyen, ke mwen itilize pou mwen lave veso. Donk, kounye a la, m ap clean senk la avè l, ok? Ou wè jan l ap kimen, m pral montre nou kòman l fè konsa. N ap wè dlo m nan blan, se pa likid la ki blan. Likid la se yon likid ble pou vesèl. Se nan sa ke li vini, men mwen itilize l, mwen fè estrateji pa m ke m ap pataje avè nou, ke mwen toujou satisfè. La, n ap wè m ap lave men m, m ap lave senk lan pou retire sant, santi di, kal pwason, eksetera. Ok, la mwen mete klowòks ansanm avèk likid la. Ou wè li? Likid la ble. Donk, mwen pran yon lòt po ki pa gen likid ankò, mwen mete ni klowòks lan, ni likid la ladan l, epi m met dlo ladan l. Nou ka imajine li menm sèlman k ap kimen konsa. La se vinèg, ji sitwon an m mete apa, men ni nou wè, m pa mete lòt, li still ap kimen toujou. Sa nou wè m te mete sèlman. Donk, m ap kontinye clean senk lan ansanm avèk li. Donk, m vrèman enjoy lave veso avèk ti sèvyèt sa yo. Timoun, m pa konnen, men m pa renmen lave veso avèk eponj. Ok, la kounya m ap clean kouto m, m ap clean senk lan, m ap rense li. Wè, malgre m ap rense, rense, tòde, rense, tòde, li still ap kimen. Li still ap kimen. Donk, se yon teknik, si ou gen likid lè w achte l, ki petèt pa kimen oubyen k ap gaspiye, ki pa rete anpil. Donk, mwen konseye nou achte likid sa a. M p ap fè reklam non, men mwen sèvi avè l, li bay bon rezilta. Ok, la m ap kontinye clean senk lan. Make sure ke pa gen ankenn kal pwason ki rete, pa gen ankenn kras ki petèt rete nan senk lan. M ap vrèman byen clean li, jan ke mwen te vin jwenn li an, pou mwen kapab fini pou l rete pwòp. Ok, la kounya, nou konnen m te gentan mete patat mwen ap bouyi, so patat la ap bouyi. Pandan l ap bouyi, kounya la m pral pran san mwen pou m epise pwason an. Kòm nou konnen deja, mwen fè plizyè videyo deja sou epis, kòman mwen prepare epis, sitou pou vyann, sitou pou pwason. Donk, si nou ta renmen wè videyo epis lan, ou kapab ale sou YouTube, w ap kapab depi w tape epis sou chanèl pa m nan, w ap jwenn kòman nou fè epis, sitou epis pou vyann nan, kòman sa ye, ok. Donk, epis nou te deja pare, nou pran l, nou mete l nan yon ti bòl. Epi mwen menm, menm si m fin pile lay, nan epis mwen menm m toujou mete ti poud. Donk mwen pran yon ti poud paprika, mwen pran yon ti poud lay, mwen gentan mete vinèg lan, n ap gade pou nou wè nan bòl sa, ji sitwon an te ye, ansanm avèk yon ti vinèg mwen mete. Epi la m pral mete doubout hot sauce, men djaz la. Nou genyen doubout hot sauce ki se brand nou ke nou soti an fevriye. Donk, k ap byen mache la sou website nou an. Oh yes! N ap jwenn link lan anba videyo sa. W ap kapab order li kounya menm depi w vle l. Ok? Nou vann li 4 dola 99, li trè bon, li trè pike, li trè gou, li trè santi bon. Gade, se konsa nou te vle l, nou soti avèk brand sa pou ou. Majorite fwa n achte hot sauce, nou twouve ke yo pa pike. Ebyen, mwen di tèt mwen, ban m fè hot sauce pa mwen. E sa gen 2 zan depi m ap travay sou pwojè a. Mentnan, mwen santi ke pwojè a pare, ebyen, nou mete l deyò. Klike nan link lan anba videyo a pou w kapab achte hot sauce pa w la, ok? So, kounya la, n ap kontinye epise pwason an. Mwen fè yon bouke gani, ok? Mwen mete epis lan, mwen mete sèl, mwen pa t mete magi. Bon, m ap prèske pa pale de magi, paske magi an li fakiltatif, se si w manje l. Mwen menm mwen te konn manje magi, men sè dènye tan mwen vrèman fè anpil efò ak tèt mwen pou m pa manje magi. E m ap konseye lòt moun tou ralanti sou li, si w te konn manje l oubyen pa manje l ditou. Paske li pa vrèman bon pou sante nou, kòm nou konnen deja, ok? So, la mwen pa mete magi ladan l, mwen fè sòs mwen san magi, mwen itilize lay, zonyon, epi mwen mete lòt bagay. Donk, la n ap gade, sa se patat lan ki pratikman prèske bon, k ap bouyi la. Pandan l ap bouyi an, kounye a m pral fè sòs la. Ann nou fè sòs la avè m. La mwen mete lwil mwen cho. Ok, lwil mwen ap cho. M ap rantre yon ti epis ankò. M ap fri yon ti epis pou m kapab epise lwil lan. la, epi mwen pral mete pat tomat. Pou pat tomat toujou, li fakiltatif, se pa tout moun ki manje pat tomat. Si w pa manje pat tomat, ou ka deside pa mete l, ou fè sòs la blanch. But mwen menm sòs sa, mwen te vle l avèk pat tomat, donk mwen fè l avèk pat tomat, ok? Donk ou gen dwa deside pa mete li. So sa yo nou konnen yo pa diskite, yo fakiltatif, se si w vle ou itilize yo. La, m ap montre nou yon sòs ke mwen gen lakay mwen, ki se yon lwil de roukou. M pa konnen si tout moun la konnen kisa ki roukou. Si nou konnen, pataje l nan kòmantè avèk lòt moun ki petèt pa konnen. Mwen pa janm pa gen roukou lakay mwen, swa l an poud oubyen li an grenn. Men m plis renmen lè l an grenn, konsa mwen mete li nan lwil pou l tranpe, lè konsa li byen detache, se sa fè n ap wè lwil mwen an gen koulè wouj sa. Donk si w se yon moun ki pa vle manje pat tomat ou, ou ka itilize roukou pou fè sòs. Ok, so la sòs mwen an deja, tout bagay m te gentan mete pwason an, e la kounya m ap antre yon ti ji kokoye nan sòs la. Paske sòs pwason sa m te vle fè l avèk ti ji kokoye. Patat mwen an deja kwit. Nou wè li, li pa gen anpil dlo paske m pa t vle met anpil dlo, m pa vle patat la bwè dlo. La li deja kwit e mwen pral etenn dife pou patat la. La kounya se sòs lan k ap prepare la, ki prèske bon, ok. Nou wè nou gen bouke gani ladan, bouke gani m gen bon ten, bon pèsi. Epi nou mete zonyon, nou mete pwavwon rache nou ladan. Si w vle, ou ka mete yon ti bè tou, but nan videyo sa m pa t gentan pran pati mete bè a ladan nan. Ok, kounye a la m ap drese asyèt mwen pou m al manje. Ok, la se patat mwen ke m koupe an ti mòso, epi m deside manje l avèk yon ti salad. Kòm mwen pa t gen kreson, mwen deside manje l avèk lòt kalte salad ke mwen te genyen, tomat, salad, konkonb. Epi kounye a, m ap drese pwason m nan. Kòm nou te konnen, pwason m nan tou koupe, donk se sa fè li konsa, li pa tou antye, ok. Men la, m ap pran 3 mòso ki egal avèk yon pwason, ok. La, nou wè tèt la, nou wè mitan an, e nou wè pati anba ke a. Pou zonyon, timoun, li fakiltatif ankò yon lòt fwa. Gen moun ki manje zonyon kri, gen moun ki pa renmen zonyon bouyi nan sòs. Mwen menm, mwen manje lè de. Ok, gen de pafwa m vle l bouyi, gen de pafwa m pa vle l bouyi. Nan sòs sa, se lè sòs la te fin pratikman bon, mwen te deside rantre l. E mwen te deside rantre li, e la, la, mwen fon ti rete paske mwen videyo a kanpe, men se deja ke nou fini avèk videyo a. Mwen di w mèsi dèske w t ap gade nou, epi n ap vini trè pwochènman avèk yon lòt videyo ankò. Si w te renmen videyo a, kite yon kòmantè, pataje li avèk yon zanmi, oudimwens fè resèt pa w epi vin pataje avè nou kijan w te fè l, kòman w te renmen l. Mèsi dèske w t ap gade videyo a, n ap di w trè byento. Mwa! A la pwochèn! Bye!